MD voye m di nou, li gen yon pwodui ki fèt abaz de plant natirèl ki fè cheve moun pouse rapid, li konbat chit epi l ba yo anpil fòs. Si w gen pli nan vizaj ou, mak pitit epi w ta renmen fè ti plami oswa, ou mèt achte Miri Koz lan, l ap ede w. E se pa fini, li gen yon sewòm ki espesyalize l nan ede w retire tach sou po w, e si figi w ta gen de koulè, l ap aranje sa san l pa chanje koulè po w. Gason yo, nou gen plas nou nan MD. Si nou kote fè vizaj nou klin, pèch, ebyen pase sou website la, n ap jwenn yon savon pou sa. Pa bliye, ou menm ki renmen fè mekòp, nan MD, w ap jwenn tout gam yo. E sa k pi bèl la, chak fwa w achte yon pwodui nan MD, nou tou ba w lòt gratis. E si w Etazini menm, livrezon ap fèt gratis ti cheri. Pou plis enfòmasyon, ou ka rele nou nan 321 460 40 24 oubyen vizite website la ki se www.mdtinationsworld.com. MD, e ou li ye pa yo. Si w bliye non m, rele menm ka. Ayy! Li renmen fi e l afiche. Li di m nan lòt gason l pa jwenn feeling, bagay sa domine. Mwen mete may, m pa pran piyay. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta wè fanm sa nan. Ou santi w prè? Se sa? Sa fè kèk tan sa ap pale sou pati a, men kòman w fè pa konn sa wi, mari w masisi. Kòman sa fè kèk tan bagay sa ap pale sou katye a epi m pa konn bagay konsa non? Ou pa konn? Ebyen, l ap toujou difisil pou yon moun rele w pou l di w mari w masisi. Si w pa konn. Sa vle di m ansanm avèk yon masisi? M gen pitit avèk yon masisi? Egzakteman. Avan nou rive pi lwen, ban m di w yon bagay. Ou wè m di w li? M vle ke w konnen sa m ouvri bouch mwen m di w jodi an la, li ka koz mò m. Donk, ou sipoze kenbe l prive antre mwen menm e ou menm. Oh, oh, frè m. Patwon. Anfòm? Nèg anfòm mwen, e kote paw kòman sa ye? Bon, ou konnen nou la n ap fè efò. Wi, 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 e sa l ye. Yeah, sa gen kèlke jou, m wè se deyò w pran ti repo w. Monchè, deyò a fè bon tan. E deyò a fè fre tou. Monchè, si w pa vin deyò a la, ou p ap konn gou lanati. Monchè, pa manti non, la gon bon ti frechè wi. La gen bon van menm. M p ap kapab. Ou p ap kapab? M p ap kapab. M ap oblije fout li deyò nan kay la. M p ap kapab. M p ap di l se ou ki di m li, men m ap mete l deyò. Ou konn sa k pase avan w deplase la, w ap sèmante, leve men w anlè pou sèmante pou di. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou p ap di l ke se mwen ki di w sa. Ban m di w yon bagay. Mete w nan plas mwen pou w gon nèg. Ou gen timoun avè l. Ou vin aprann ke l masisi. Si se te ou ki te nan pozisyon m, ou pa t ap fout li deyò? M pa konn sa m ta fè paske m pa nan pozisyon an. Avan w deplase la, leve men w anlè w ap sèmante pou di w pa janm lonmen non m nan dosye konsa. M p ap lonmen non m, m p ap lonmen non. Ebyen oke. Dakò, babay. M ap vin mande epitou nou pa ka pran nouvèl. Nèg ou masisi kèk tan sou katye a, tout moun ap pale de li, bon jodi a e mwen w ap vin mande nouvèl. M ap fè nou fè kè tou. Hum! Se jis m ap touye w la. Bon, monchè, m gon patnè m ki rele Mèt André Michel. Èske pandan w chita la ou pa wè l pase la pou mwen silvouplè? Mèt André Michel, Mèt André Michel. Mèt André Michel. M pa konnen l non, ou pa gen foto l? Ah, m pa bezwen l de foto l. Misye te vin lakay la dènyeman, bagay sa yo. M te di se li m ap bay parenn maryaj la. M pa t la. M pa t la. Mèt André Michel. Pou wè misye nan kabinè la. Depi w tande mèt se nan kabinè. Wi, misye se, m te ka di w nou travay ansanm, bagay sa yo. Nan kabinè. Konprann? Nou n ap travay nan menm kabinè. Nan kabinè a pral dèyè l. Monchè. Konnen nou gen de bagay nou pa ka fin pale yo fò non. Wi, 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 wi. Wi. E èske ou rekonèt yon ti dam yo rele Gina tou? Gina? Ban m deskripsyon l. Monchè, pou byen di w, se sa k fè m di w bagay sa nou pa ka pale fò. Manzè se yon madivin li ye. Ay fout! Monchè, m renmen ti madivin mwen anpil. Ok, ok. M pa ka viv san yo. Pase moun sa yo, se afè pa m. Moun serye yo ye. Moun serye. Moun santi bon. Moun santi bon, moun eklere. Ay fout! Monchè! Ou renmen madivin? Anpil! Se li menm m te ka di w m ap chèche la. Sa vle di, ou pa gen kontwòl li nan zòn nan pou mwen tou. Monchè, Gina, non an pa enkoni pou mwen non, men genlè m poko konnen l. M poko konnen l. Men non an pa enkoni pou mwen non. M pa konn kote m pase m tande non sa, men non sa m konn abitye tande l. Non Gina sa. Monchè, pou byen di w, ou konnen m pral marye. Se Mèt André, Mèt André Michel la, m pa konn tande non. Men Gina, m konn tande non. Ou konn tande non? Men w tou renmen madivin? Anpil! Ban m di moun sa yo dous. E pa bagay nou ka pale fò tou non. Ou renmen madivin wi. Men genlè si w konnen ou gen yon pye madivin lakay ou, genlè ou p ap mande rete non. Hey! Frè pa m, frè pa m, moun sa yo se konnen pou m pa konnen ki kote yo ye. Ah monchè. Ou pa konnen, gen bagay ou pa konnen vre. Kisa foumi konn swiv? Oh, e siwo. Sik yo swiv. Ebyen monchè, se yo menm pou m ap chèche. Monchè. Ay, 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 ay. Que faire, Jésus? Que faire? Matant mwen gen rezon, tati gen rezon, tati pa gen rezon, tati gen rezon, tati pa gen rezon, tati gen rezon, tati pa gen rezon. Kounye a la Jezi, e si m dezobeyi tati, m al file tout byen sa yo sou non Filolo? Epi demen se pap Filolo al kite m la Jezi, sa m pral fè? Oh Jezi, Jezi. Kalm, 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 kalm. Bebe! Ou ye la cheri? Ou pa konnen vre non. Gen bagay ou pa konnen. Bon, pou byen, m tèlman m ap mande pou li. Tout dènyeman, m tèlman ap mande moun pou li. M al tonbe sou yon patnè tèlman ke bat mwen. Paske patnè a di m Gina se mennaj li. Ou wè? Gen bagay ou pa pale fò nan lari. E Gina se madanm Mèt André Michel. Paske moun sa yo marye ansanm. Kounye a m al pantan sou patnè a. Manzè pa bon moun. Li pa bon moun non. Kòman pou w marye kounye a la pou nou pou nan ti blòdè deyò. Manzè pa bon moun. Monchè sa vrèman. Kounye a w al pran pa w tou. Oh. Bon, m ap pran l kanmenm. Paske Mèt André Michel di m konsa, bon, gen lè yo nan ti bouch pa gou. La manzè. Paske vrèman vre manzè gen lè pye lejè. Men, m pa fin kwè, e pa pou, m pa fin kwè pou pye lejè a non, men m gen enpresyon Mèt André Michel pa fin renmen l akoz ke manzè nan madivin nan. Wè, se kounya nou ap moute nan tèt mwen la, wi. Dina, m ap tande ou ap pale de bagay sa nan kay la, ou e lou ap bay marenn nan. E Dina, m tande non yon kote. Egzakteman. E non sa m tande l yon kote, wè, nan kay la. Genlè, siman nan bouch mwen tande l. M tande w t ap pale de bagay sa. Enben wi. Sa e kounya e lou pral, bon ou pa konn moun ou pral bay marenn. Ah monchè, imajine w, se kòmsi m te konnen l wi mèt la. Pase Kòman kòmsi w te konnen l? Ou pa konnen l ou pral bay marenn. Madivin yo se moun m konnen byen frè pa m. Menm si m poko pale a moun nan fas a fas, m gentan fè yon m gentan fè yon etid pou li. Non, ou konnen l vre. Epi se madanm patnè m ankò. Men ou poko fò nan madivin yo. Gen madivin ki anba pye w la la ou poko konnen. Chita non cheri, sa w gen la bebe? On bèl ti flè m sot achte pote pou ou. David, ou wè si lontan yo te di w Carlita te kwè nan lanmou kabrit? Plus maintenant. Ok? Kenbe la bebe. David, m te wè w vrèman sanwont. Èske tankou ou menm la, manman w gade te pran santiman w li mete nan po bannann li bay kochon manje, enposib. Oh. Ou jwenn le, ou gen le culot David, ou vin chita la, la devan m nan. Hey, talè, talè, talè. Pa vin di m se bagay ki te pase nan pisin nan w ap vin w ap vin pale la non papa. Ah. Sa k pase? Apre de très Dieu de te si te ka ofri w, sa l te kapab ba ou ankò? Oh. Ou grangou, ou bezwen rad oubyen? Sa w di la menn? David, rann mwen sèvis baby boo. Leve la, m bezwen reflechi, m bezwen rete sèl. Dayè m t avèk mennaj mwen, fiyanse m alò, padon. M oblije kite l anba, m vin la pou m reflechi. Ki fiyanse sa? Enben ou poko fò non. Gen madivin ki anba pye w la la ou poko konnen yo se madivin yo ye. Monchè si w ta wè m poko konnen l bon ou ka eseye ouvri zye m. Paske zye m ka poko tonbe sou li. Non m ap ouvè zye w ou. Fè m wè klè monchè. Se patwon m ou ye m ap ouvè zye w. Paske se moun sa yo m bezwen. E m bezwen moun ki pou ede m chèche yo. Bon gen lè m pral ba w yon lòt djòb sa m ap tou ba ou l ankò. Wi m ap ede w. Yo anba pye w la la. Oh oh. Monchè, m p ap twò rete non, paske mèt André Michel, m pral gad kote m jwenn li la. Ok, ok. Apre sa, pou m tounen lakay la, paske madanm mwen te di m, l ap vini avèk Gina lakay la. Gina ap vini? Gina ap vini pou m ka fè yon ti pale ak Gina. Ok. Apwopo de maryaj la. E si toutfwa tou, m ta gentan kwaze l sou wout la, m ta Ou bon nèt. Woy! Ou bon nèt. Si m ta gentan kwaze ak Gina sou wout la avan l antre lakay la, bon, se sa nèt. Devyasyon. Sa vle di, bon. Bon, m pa bezwen pale. Ou konprann? Men m panse. M ap kenbe w. Vwala. Degaje w, degaje w. Sa vle di ou konnen bagay sa yo. Wi, bagay sekrè, sekrè. Sekrè. Ok, gason m. Sa vle di kenbe pawòl, kenbe pawòl mwen. Wi, wi, wi. Epi si w kwaze yon ti grenn tou fè m sin pou n jere bagay yo. Ale, ale. Ok, gason m. Ok, gason m, ok. Podyab. Malpouwont lan pa konnen si madanm ni an, sa m te di l pral marye avè l la se yon gwo bout madivin li ye. Madivin pase l pa gen. E li ki, m gen enpresyon li gate Jay. Jay yon timoun li ye, sa l konn nan bagay madivin. Se lòt la, Patricia, je kale a. Sa se yon grennen pwent kalonnen. Bon, li k gate tifi a. Antoulèka, m pral, mwen m gon jan m pral fè yo mache nan kay sa. Yo pral konn kiyès ki rele Ryan. Antouka, kòm m gentan wè misye renmen madivin, menm lè m genlè ta ba l nouvèl la, bagay la p ap deranje l. Se aranje l ap aranje l. Men avan m di misye bagay sa, m ap jere medam yo. Paske m se si e sèten medam yo pa konn si misye renmen madivin. Ok gason. Tu vois mon mari? Lui, il travaille, contrairement à toi, mon chéri. Deuxièmement, bon, kisa m gen avèk papi Filolo? Nèg la toujou santi bon. Ou menm mèt achte parfum ba ou, ou pap mete l, ou pito w di l yo. Sof ti pwoblèm mwen gen a mari m, se zouti l, malerezman. Non, gras a Dye alò, li gen yon pitit gason. M ap adisyone pa l la avèk pa pitit li a epi travay mwen fèt. Donk, cette histoire de David, c'est de l'histoire ancienne. Please. Ou ka nan dòmi? Ou ka nan dòmi? Sa w pale la? E mwen k David la wi. Ou wè ou tande ou menm wap chache 2 pou konplete, ou konnen lè map baw sèvis, m baw sèvis. Ou wè sa map diw la? Pa fè bagay ti jalouzi cheri kite sa. Bagay si w panse e bagay gwo vant lan kap fè w fè bagay, misye pito pa egziste tande. Tu as fini? E mwen pou wè. Tu as fini chéri? Banm ba ou cerise sou gato a baby boo. Mon mari et moi, mon mari et moi, nou deside pa nan istwa plase ankò, nou vle koupe kote n vle, nan raje, nan legliz, pou lè n ap mache pou vi selibatè a, ou pa twouve li raz David? Bon, si w vle marye avè m, m ap marye avè w, sa pa yon pwoblèm non, men valè m oh. Non baby. Monchè, ou ka met pye w bebe, ou ka met pye w, sa w gen la? Bon mwen lè m damou, m pa twonpe mari m, dezole. Oh! But, m te bezwen anonse w pou kite bouda mare pou w. Wè vyann sa ki te nan men w lan, vyann sa ki te nan bouch ou pa t konn enpòtans li an, gon lòt ki konn enpòtans li. Kilè? Ou di w pa twonpe m? Gade pou wè. Mwen e mon mari, Wè m fin chòv. nous allons nous marier. Ki bò pral? Pa fè bò kou la tande. Ou konn sa bèl la? M pral vire tout byen, tout byen papi m yo. Ki soti la? David lage m! Fèmen djòl ou! Ok, David. Banm kite w fin pale. David ale bat mwen cheri. Ou pral vire, ou pral vire sou mwen. Paske de nèg, de gwo vant la w t ap pale kòmsi. Fin pale non, fin pale. Jan m te fè ranmase sa? Fèmen djòl ou! Kiyès w ap di sa? Oh! Kòmsi, fin pale cheri, e sou mwen ou pral vire byen an? David! Ou releve zago bèf ou a sou mwen kòm a. Awe, poze w, poze w. Si w pa vle tèt ou fwape nan sa la, poze w. David konn sa k pase? M pa timoun ki ret ansanm avè w. Dayè m te renmen ansanm avè w, nou te fè konbyen tan ansanm, nou pa ka viv ansanm, mwen deside kite w. Fanm sa domine, domine, domine. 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 Li pa gen feeling pou gason. Li pa gen feeling pou gason. Li pa gen feeling pou gason. Ah bebe, Sonje kò sou mwen tande. Bebe pou m di w, m vrèman dezole pou sa k te pase a. Ou konnen lè w fè mari w fache, li pa, ou konnen m pa ka jere emosyon. Pa manyen m. Sa pou m fè? Di m sa pou m fè pou m jwenn padon. Anyen ou pa bezwen fè sèt fwa si m pap padone w. Tout sa yo ti radya, ou pran plezi w, ou leve men nan figi m lè lide w di w, aprè sa annik parèt a yon ti flè, wi Patricia pral padone w. Manmi, ban m di w yon bagay, se pa fòt mwen. Ne me touche pas, please. Pale non chéri. Ou wè aprè Ginou ki te kite Valdo tuer li konsa, ou wè mwen menm m pa pral mouri mò gason ok. David, fout kite bouda a mare pou mwen diw, ou tande mwen? Bay, bay estera w ap vin fè la. Ban m di w, e ban m ba w non, e lòsi David. Ou mèt vire tout byen an nèt. Oh mon Dieu, sa fè non chéri. Menm pousyè bouda m pa bezwen l ankò. David lage! David lage m mwen diw! Se pa sa manzè la! Se paske m fè twòp tan kote w la. Ou renmen l la pa vre? Ban m di w, talè. Ou renmen l? Talè, ban m di w. Tu aimes chéri? Sa vle di, sa m panse èske se sa vre? Fè fout. Sa ki sa ou panse? Sa vle di ou pral vire, ou pral met tout byen an sou non misye? M ap reponn ou avèk yon senp fraz. Wi. Imajine w ret nan figi m w ap di m ou pral marye a mèt Fanfan. Sa pa pwoblèm, m te gentan di w m pa gen pwoblèm sa. Ou ap di m Djina k pral marenn maryaj e kounya la sa w vle m panse la? Kounya jan Djina ap pran w la, Djina pral plede vin wè w sou pretèks se marenn bebe. Èske w pa konnen deja m pa renmen Djina, se jis presyon l ap ban mwen ki fè m reziyen m ansanm avè l. Se lè m al lakay mwen, m al reflechi m wè sa. Pandan w t ap di m li an m pa t panse a sa, silvouplè pran l. M p ap ka pran l Jay-A, ou ban m kou twòp. Manmi, pa fè sa. Epi ou konn ou fè m fache, ou konn lè m fache sa k pase. Depi w fache w anvi. Sa w di? M pa ka kenbe anvi ankò non manmi, m konn e sèl ou m genyen. Anvi w anvi la fò w vin la. Oh! Ah non, pa fè m sa. Men, m anvi. Kòman anvi m anvi? An ou pa konnen m renmen w? Si m te anvi. Men omwen w ta di m, m te manke w, w a di m sa ou jis pa di m. Manmi, ou te manke m. Sa pwouve tout bagay. E tèlman anvi w la, sa n ap fè? Nou pral nan otèl. Nan otèl? Wi. Jis, al nan otèl la. Ban m di w, m te di manman w gen yon kay nan zòn nan la. Li vann li? Non. Ti kay sa toujou la? Wi. Ou gen kle a? Kle a toujou anba pòt la. Konsa m lage yon kle anba pòt? Cheri. Ebyen nou pral ladan l? Ay. Très bientôt, je serai madame Philogène. Ban m di w bagay, ou pa konn sa w di a. Ah ah! Mwen pou byen an m renmen w. Ah ah! A vle di e pou gwo vant lan m pral degonfle l, li poko konn moun. Tonnè boule m. Ah ah! Mwen David wi. Anmwey! Mwen non, m antrave. Ah ah! Madanm mwen an, non ti. Ti baz. Kòman w ye la? M anfòm e ou menm? Ebyen, nou la, nou la, nou poze. Poze wi. Sa genyen? Sa w fè? Bon, m rele w la, si m ka di w yon bagay. E, gon bagay ki pase nan tèt mwen. Mwen fin pale a madanm mwen, gon bagay ki pase nan tèt mwen, m di, hum! Si m pa rele w, M ap fè yon gwo erè. Sa k pase? E, talè a m t ap pale a madanm mwen. Nan pale, ou konnen, dèfwa fò w eseye teste moun nan pou w konnen kisa l panse de yon chwa pa egzanp. Pou w konnen ou menm, si yon jou l ta vin dekouvri sa, kòman l ap reyaji. Donk, m te oblije fè yon fason pou m teste l. Kisa m vle di pa la? M di madanm mwen konsa, kòman l t ap reyaji si l ta aprann ke li ta gen yon mari, li wè mari a se masisi? Manzè pale anpil, oh non, sa bagay. E m rele w pou m di w. Ban m di w yon bagay avan. Dè ke w rive sou sa a moun nan, ou pa panse sa k ap vin nan tèt li? Bon, men m vle tou kanmenm pou m di l sa, pou m konnen kisa k nan panse l. Paske m konnen nan lavi pa gen anyen ki kache, k pa devwale. M espere bagay la pa gate nan men w. E pou sa m rele w la. E sèl mwen ki ka fè l pa gate nan men w? Pou sa m rele w la. Si toutfwa madanm mwen ta rele w pou l ta di w konsa, pou l ta poze w kesyon, pou l mande w, èske m se masisi? Di l non. Se Giovanni, pa vre? Ou wè m retire sè a nan non w. M ap rele w lè m wè w kounye a nan lari. Si m gen chans wè w wi. M ap rele w Giovanni kounye a. Kòman w vin sou mwen konsa pastè Wid? Ban m di w, ou wè moun k ap pale moun mal, ou pa ta sipoze legliz. W ap mache di m ap bwè kleren, w ap mache di m ap fè krèy nan pisin, w ap mache di m ap jwe bòlèt, pa vre? W ap fè moun mwen. Pale mal. W ap fè piblisite mwen, pa vre? Pastè ekskize m wi. M pa lan eleksyon non. Avèk respè ke m gen pou ou, pale mal se lè w pale yon bagay ke w pa konnen. Ok? Epi w jis ap di l pou denigre moun lan. Men m wè w, m wè w a zye m. K ap jwe bòlèt. Mwen, mwen konsa m ye. Si m ap bwè ti gwòg mwen la, tout moun ap chove sanm. Men nou menm bagay n ap fè nan fènwa a, li pi mal wi. Pastè, tout moun pa menm non. M konnen nou rayi m. M konnen nou rayi m. Pa vre, nou konnen m pral fè òfelina m ede moun. Nou rayi m. Nou vle, nou konnen paske nou ka kraze legliz mwen an. Nou ka kraze l. Ou pa ka pran bagay Bondye a pou fè biznis avè l tou non pastè. Bon, m di w, ou konnen, an, òfelina m pral fè a m ede moun nan, e biznis li ye. Ou wè, si n pa ka kraze legliz mwen, m ap voye manda pou pastè w la. Swiv pou w wè. Ou wè mwen m pa jwe. M pa jwe non. Ou panse m pral pèdi repitasyon m la? Konsa la? Men, menm sa w ap fè la, menm sa w ap fè la, li pa yon bon bagay pou ou. Ou santi pou w bat mwen, ou antanke pastè w vin sou mwen, ou pa vin sou mwen saj. E Bib la k fè m pa met men nan kòlèt ou la wi. Sinon, si Bib la pa t toujou nan de pla men m t ap met men nan kòlèt ou wi. Ou fè plis ke sa. Anben oke. Kontinye bwè, m ap voye manda bay ni ou ni pastè w la. E nou menm n ap pran jenou nou pou ou. Ah non pastè. Sa w gen? Pa di m. M ap tande w. No, m ap tande w. Ou mèt pale. Non, men e sa m fini. Si toutfwa madanm ta vin kote w pou l ta mande w si m te masisi, di l non. Enben oke. E si toutfwa m te di l sa deja? Kòman? E si toutfwa l te gentan mande m, m te gentan di l sa? Ou t ap touye m. Kisa w t ap fè? Ou t ap touye m tou vivan. M pa t ap touye w. Non. M pa t ap bay manti. Oh! Men e pa manti m t ap fè sou ou. Kounye a, an nou pa pale o kondisyonèl. Ou di madanm mwen sa? Non, oh! Di l sa non. Stacy pale avè m. Pa wè madanm ou cheri. Oh! Pa fè sa. Epi m pa t ap trayi w tout moun sa. Anmwey! M mele! Oh Jezi m mele! Oh! M mele! M mele! M mele! Oh! Sa w genyen frè m? Sa w gen w ap kouri? Poukisa w bloke m la menm? Oh! Ou gentan bliye m? Ki pwoblèm tout bagay sa menm? M gen pwoblèm menm. Madanm mwen pral veye tout byen sou lòt nèg menm. Tande, fò kalme w pale avè m tou menn. Men sa w gen la? Ou bliye m? Sa w gen? M bliye w monchè, m pa sonje w tank mwen pa la menm, m gen pwoblèm menm. Se mwen menm ki t ap mande w pou Gina wi menn, ti madivin nan wi. An madivin? Wi. Wo, m pa t sonje bagay sa non, ban m ba w nimewo m menn, wa rele m. Ah ok. Donk m panse ou te gentan di madanm mwen sa. Non. Paske m t ap nan cho. Ou t ap touye m tou vivan. M pa kwè mwen madanm mwen. Ebyen ok pou sa wi. M pap ka rete twòp non bro baz. Stacy ou si ou pa di madanm mwen anyen? M pa di l sa baz. Depi wè m di w m pa di l. Non men se jès ou fè a wi, se yon kominikasyon nou la kanmenm w ap fè a la. M gon bagay m pral regle m pap ka rete twòp. Kòm se baz mwen ye, m fè w konfyans. Ok? Pridan! Ok, anpil pridans. Kòman? Mwen menm ki pou ba w nimewo pa m nan menn. Mwen fè m depale. Mwen konnen m te di w konsa, depi w ap fè yon kay wa envite m menn. Monchè m gen pwoblèm menn. Bon e mwen k bezwen moun sa yo kounya la, kounya pou, kounya pou, sa w ap di m konsa? Ban m ba w nimewo a menn. Negatif monchè. Hein? Non menn si w jwenn li wa rele m menn, men m ap chache l tou menn. W ap byen gen kontak mwen menn. Gen pwoblèm wi menn. Ou pa konn lè w gen yon fanm nan men w menn. Wi. L ap okipe w menn. Sa kounya sa fanm nan genyen? E lòt zanmi yo pral gade m nan zòn nan. Sa fanm nan genyen? E ka matant li m pral la menn. M pral pot matant lan lòt pou li menn. Matant li kite avè w, fanm nan kite avè w? Wi. Oh sa di menn. Yo pa rele m tande. E pi pa gen pwoblèm. David non e David. Ah! E se yo fanm nan genlè enpòtan pou misye vre mesye. Bon piga misye fou non. Depi lap kriye pou fanm nan konsa fanm nan gen byen. Li ka tou fou wi janm wè a. Gade, gade, gade. Jan jwe pou Bondye. Jackie Beats. Si yon jou ta kite tè sa Fò m ta ale a NASA He, m ap mande on fize Ki ka mennen m kote ou ye E si m pa ta la yon bagay ta rive w Sonje ke tout bagay ka chanje E nenpòt sa ki ta pase M pwomèt ou mwen p ap janm kanpe Mwen santi mwen byen pou ou Menm si m ta eseye m p ap janm kapab san ou Tout kè kontan mwen e bonè m se gras a ou Menm si mwen ta mouri m ap retounen pou ou Mwen santi mwen byen pou ou Menm si m ta eseye m p ap janm kapab san ou. Oh! mwen. Oh! Ah! M gen lontan m pa jwenn sa, baby. Oh yes, m ap fout gwòs jodi a, baby. Oh! Oh! Non, baby. Oh yes, kite la. Oh! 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 Oh yes, oh yes. Oh! Yes, baby. Yeah, baby, yeah. Yes, baby, se sa m ap fout gwòs. Oh! Oh! Sa k fèt? M pa ka fè doulè, manmi. Oh! Pati. Jaya. Patricia.